tenten mesye. Kòman fè pou doktè ap fè yon tès pou ou, e kaka l mande w? Ou janm konn kaka santi? Janm konn kaka pa bon nan figi moun? Antouka pa pran m pral ba l yon pwent kiyè. L fè m ap manje tenten menn pou m gen dyare mesye. Mesye oo, jodi a m pran yon gwo sòs pwa mesye, m trè deranje la wi frè. Pral twalèt pat la wi. L ap mande w yon bagay e kaka l ap mande w. Janm konn kaka mal. Sa biza anpil wi men. Ou pa ka ap mande m twalèt. Jan twalèt mal. Al ba l yon pwent kiyè papa. Antouka frè, e li. Ka santi nan figi moun menn fè moun pote plent mezanmi. Mesye. Mete l la m al dèyè yon bwat alimèt mete l m pa ka kite l konsa non. Ou pa kite mwen fè l. Kochon m ye, ou pa vle wè non menm. Sa di m pa konnen, sa di m pa konnen. Ann tounen. Yo pa pral kot nèg la. Ann tounen. Ou gentan pran sant manje a, la ou grangou menm wi menm. Yo di menm nou nan manje kay. Ann gade, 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 ann bay nèg la, ann al wè sa nèg la ap di. Oh, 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 oh. Apa nou tout atè a la mesye? Apa nou tout mezanmi? Oh shit! Ay, ay, ay. Ah ouais, trè cho, ouais, lage nou. Ey, m ap vini, m pral dèyè chèz pou nou tande mesye. Nou mèt alèz kò, alèz kò nou la monchè, m pral dèyè chèz. Ay, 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 gade yon gason mesye. Se nou nou wè. Ay, kochon men. Gen lontan m pa vin isi a gason. Bon, yo k mennen m la, m pa t ap vin la non menm. Non monchè, gen lontan m bay nèg a, nèg a yo kolòn nou, w ap di l ou menm gason. Ay fou. Oh, sa se nèg la menm. Oh. Bon, m di w visye twòp. Poze kò w, poze kò w. Poze kò w. Se yon chokola sa ye. Li pa chokola non bou. Li pa chokola. Poze kò w, ti mal. E pa nèg mòn ou ye. Lè m t ap manje chokola sa ou te konn fè. Konbyen fwa ou di li pa chokola? Li ka pwa, men li pa chokola bou. Poze kò w. Ah, ou ap pran l? Sa w konnen? M ap manje chokola depi nan ane 1 wi gason. Mwen menm ou wè la. M manje chokola depi nan ane 1. M pral fè yon ti chita m kwaze pye m wè m pral souse l kon pwent. Sa pa chokola sa sa ye. A vin nou nan so la la. Dat sa fè m. Dat sa fè m ap mache ba pou zanmi. Kòm se frekan. Wè mwen menm baz. Depi nan ane 1, depi son anvan Jezi Kris, m te konn ap manje bagay ki rele chokola. Di w pa manje bagay sa. Ou ta di sa pa chokola, fò w ta pwouve m sa byen rapid zanmi. E sa m di w, m ap manje l mwen menm. M ap manje l mwen menm. Dat li sa fè m zanmi. Bon vin avè m yon kote m pa. Wè m vin lakay li la menm. E nenpòt sa m jwenn m t ap manje li frè. M vin ti pwent sa yo mwen m ap souse l. Men pou di w yon bagay m te vin la pou m pwograme menm wi frè. Men w pa dwe visye non men. Pa dwe visye. Eh li pa chokola li pa karamèl non. Poze kò w, dat w ap fè m, dat w ap fè m. Li pa chokola li pa karamèl zanmi. Dat w ap fè m, dat w ap fè m, poze kò w, li pa chokola. Bon sa dat la ta fè l li di w li pa chokola li pa karamèl kounye a w ap manje l. Nèg yo kaka vre nan chokola kounya mesye.